Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nèg yo antre nan legliz ankò, ebyen yo pran yon lòt pastè. Hey! Tèt chaje wi nan Pòtoprens. Tèt chaje. Bon, anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou di, kote bagay sa prale, èske ap gon vwa ki pou di halte la? Pa ankò, paske lè n ap plonje nan abim nan, nou pa gen fren menm. N ap ale, n ap ale san fren. Fò m di nou ke Reveran Pastè Jean Marie Ferrier Michel nan legliz Jesus Center. Le pire dans tout ça c'est que mesye sa yo pote inifòm Unité départementale maintien d'ordre, sa nou rele kò udmo nan lapolis lan. Le fait ke yo pote inifòm gwoup sila a, sa pa vle di ke se udmo. Nou konprann paske les bandits armés dans la région métropolitaine de Port-au-Prince yo chaje anpil inifòm lapolis. Kòman yo genyen inifòm lapolis? Lè gen atak ki fèt sou komisarya, lè gen polisye ki mouri, epi pa bliye genyen sa n ta kapab rele de relasyon antre mesye sa yo avèk kèlke polisye. Pa anpil, kèlke polisye. Men gon lòt bagay ankò. Nèg yo kapab gade sou inifòm lapolis lan, yo fè inifòm pa yo tou, menm lè yo pa gen inisyal. Brèf, se yon legliz ki t ap fonksyone an plen kilt. Legliz Jesus Center. E nèg yo pote boure, sètadi an lang fransèz, yo fè iripsyon nan legliz sila, epi yo pran bishop asanble a. An nou raple pou tout moun ke bandi yo se pa premye esè yo bandi yo te anlve. Nan dat premye avril, 4 manm nan legliz Adventiste Dikini pami yo pastè Odalus Estime. Et de poursuivre, Malfra yo asasinen nan dat 26 septanm pase a, Diacre Sylner Lafaille, Première Église Baptiste, rue de la Réunion, epi yo te anlve madanm ni. Aparaman ou menm k ap tande, w ap poze tèt ou kesyon pou di, kote bagay sa pwale? Hein? Kote bagay sa pwale paske jan n ap gade bagay yo la, se kòmsi nèg yo di bon mesye, nou vize wo e n ap vize byen. Nou p ap antre nan lojik malfini ankò, afè plonje nou pa jwenn poul nou pran pay, n ap chache moun kote genyen lajan k ap brase paske o sen de legliz genyen lajan k ap brase e se pa nenpòt ki asanble ou wè nèg yo pote boure nan Adventiste Dikini, nèg yo pote boure nan Première Église Baptiste Rue de la Réunion e kounye a la yo antre nan yon legliz nan Dèlma 29, yo pran pastè a. Èske Zak sa yo, sa ta vle di ke pou legliz fèmen pòt li. M pa konnen men, si legliz fèmen pòt li, paske dènyeman la yo te obsève yon jounen grèv, m pa kwè l te mòde an dizan ke tout lè enstitisyon kretyèn fèmen pòt yo. Alò se pa kretyèn, pwotestant, fèmen pòt yo. Men apre sa, lè bandi yo menm yo pase a laksyon pou montre ke yo pa pè anyen e y ap mache sou sektè pwotestan an. Le kidnapping, sa fè sa n ta kapab rele yon veritab rebondisman dans le pays, particulièrement dans la région métropolitaine de Port-au-Prince. Pour l'instant, yo poko konnen ki gwoup ki revandike rapt sila a. E yo poko mande kantite lajan y ap mande a. Ekoute, kòm se pastè, ou konnen, nèg yo prale byen wo. Men bagay la vrèman triste nan peyi Dayiti. Ba wi, bagay la tris wi la. Kounye a ou wè ke nèg yo ap antre nan legliz, y ap pran pastè, e yo pa pè. Èske nou konnen gen yon lè k ap rive nèg yo ap antre nan komisarya y ap pran polisye tou? Wi, y ap antre nan komisarya, y ap pran polisye, yo pral avèk polisye, y ap kidnape polisye, e jan ou wè y ap mande 300 mil lan, y ap mande 300 mil pou polisye tou paske tèren an lib. Pa bliye, an matyè de chas, ou toujou bezwen tèren ki lib. Ben ekoute, le terrain d'Haïti, le terrain de la capitale de Port-au-Prince, li vrèman lib et accessible aux kidnappeurs. Parce que la police ne peut pas contrôler tout l'espace. Donk sa ta vle di ke nèg yo gen anpil zòn se yo menm ki kontwole yo, se yo menm k ap di ke ekoute jodi a la n ap fè yon kidnaping tèl kote. Paske nou gen kontwòl zòn nan. Brèf, bagay la di. M ap voye yon apèl ankò yon fwa bay mesye yo. Bon, se pa yon apèl paske sa li menm li konsène m dirèkteman. Fò m di nou ke mesye mwen m toujou atè a. Se pitit pèp m ye, m se timoun Site Solèy. M toujou atè a. M pa kwè n ap oblije pèdi tan nou pou n ta kidnape m. M tou di nou sa, si yon nèg kidnape m, se swa w panse touye m, obyen w ap dedomaje m wi paske depi m fin antre nan baz ou, fò w ban m manje pou m manje. E lè m prale, fò w peye transpò pou mwen paske m pa janm gen kòb mwen menm. Se yon endyen m ye, m pa janm gen kòb. Sa vle di si yon nèg pèdi tan ou pran m nan lari an la, m ap tou di w men kiyès m ye. Epi, Si w vle al avè m, kontinye. E nan moman ou kenbe m nan, si w relache m nan menm moman an, fò w ban m kòb pou m peye machin, paske se Endyen m ye. Mesaj mwen ba nou la a, mesye, li valab pou tout ti malere tou, moun k ap bat dlo pou yo fè bè, sa vle di moun sa yo pa gen kòb. Si n ta gen entansyon pou n pran youn nan moun sa yo, lè l wè moun nan nan lari, pito n pase nou lage yon 500 goud nan men n, paske moun sa yo pa gen mwayen. Nou pa oblije kidnape yo. Paske si nou kidnape yo, se lage n lage fanmi yo nan kouri. Imajine w, èske ou kapab mande yon pòv pou l ba w 50 mil dola ameriken? Ò, pòv la pa t janm kapab regle nan vi l menm 100 dola ameriken. Comprenez bien mes frères. Nou konn chita nou reflechi tou. Paske sa konn rive, gen bandi k ap plenyen pou ensekirite a. Sa vle di menm nou menm nou wè bagay la rive twò lwen. Donk ekoute, atake legliz, ben moi j'attends la réponse de l'église. Paske legliz anpil, ebyen fòk legliz deside pa rapò ak kesyon sila.